E 3 demwazèl yo ki. M ap viv toujou se gras a frè m. Se mwen m ap viv. M ap voye w al fè eksperyans. Èske w tande sa m di w? Pa fè la. Pa fè la la. Non mwen, pa fè la. Ah! M pran w tande. On tès m t ap pase. M ap pran tès vre m pase men m kwè nan manzè, m kwè nan manzè. M pa ta renmen pase tès pou m wè sa non. Kanmenm, m bezwen wè sa k pase. Monchè, kote w te ye depi maten la? M nan legliz la la. E frè pou w fè tout tan sa? Bon, w konnen, gen de bagay yo pa konn konbyen tan w ap fè. Ah ok. Depi maten w sòti wi. Se sa k nan mwen la. Depi maten w sòti, pa di m al jwenn zen w antre. Bon, m antre ak yon grenn ze, men m antre avèk yon pakèt bagay. E vre? Wi. Ebyen, w ka ban mwen? Non, sa. M ap gentan di w. Ebyen, m pral eksplike w tout bagay kòman l ye. Ebyen, ok, m ap tann ou vin eksplike m. Oh, bagay ze sa ka fè. Sa, ki enpòtans li genyen? Cheri. Wi, cheri. Sa va? Pa renmen fache. Ok, m pa ka tann pou eksplike m bagay ze sa non. Se sa. Jan fanm kirye mesye. Èske ze sa sèlman m gentan di w gentan anvi Wi. Bon, ze sa m mèt di se pou ou li ye. Men, li gon pakèt enpòtans nan zye pa m. E konsa tou pa gon pakèt enpòtans nan zye pa m. Se vre? Ban mwen. An fò wè sa. E nan mwen li prale. Fò w pral byen jere. Dakò. Wi. Wi, cheri. Mwen menm tou, bebe. Vrèman? Waaw. Banm di cheri. Se sa w wè la, reprezante kè m. Reprezante vi m. Konsa nou pral reprezante men m pral fè pou ou. Epi ou ka ban m manyen l pou mwen? Yon lòt fwa ankò. Epi ok. Wi cheri, m renmen w. Èske w renmen nan dimansyon sa? A 100 pou 100. Waaw. Men, ou wè je sa? Men si tout fwa li ta kraze nan men. Si ze sa kraze nan men, men si l kraze. What? Mwen menm, m ap tou pa egziste ankò. Se vre. Paske se vi m ki nan sa. Vi m ki ladan l, se poutèt sa m kenbe l toujou. Ou wè se jodi a m sot pran l, m sot deside pote l ba ou paske m konnen w ap pi byen jere l pase m. Si se mwen menm, m pral fè neglijans, m pral bagay, men si l nan men w, m konnen w ap byen jere l paske jan w jere m nan, se konsa pou m jere l. Paske se vi m, se tout mwen. Pran baby, grenn ze sa, m ap remèt yon sekrè ke li ye. Pwoteje menm jan w t ap pwoteje m. Paske w wè, se vi m ki nan men w. Nenpòt sa ki genyen, mwen menm ki pou m p ap genyen ankò, m ap tounen mouri. Se vre? Se youn nan rezon ki fè m deside pataje sekrè sa avèk ou. Se yon prèv damou de mwen menm avèk ou. Nan dimansyon ke ou pral jere l, se li ki pral montre lanmou m gen pou ou a, kòman ou konsève l. Dakò bebe? Dakò. Ok. Se lavi m. Epi tou cheri, ou di yon grenn ze lavi w ladan l? Egzakteman. E si tout fwa m ta kraze? Oh, si se sa kraze cheri, m ap tounen. Konsève l byen, menm jan w t ap prezève lavi w, lavi m. Dakò, m ap fè sa toujou. Mwen pèdi w, m al sere grenn ze sa, m al sere l byen byen. Dakò bebe, m pote. Hey, baby, degaje w a sa. Kèt mesye, jan m grangou la men. Waw. Oh! Sèjin! Wi cheri. Cheri! Wi. M pa konprann bagay sa, vini m pale w. Sa m wè la? Kisa cheri? Ou pa t ban m kòb pou m fè manje non. An, 50 dola m ba w, m pa t pran kòb. 50 dola pa te ka fè manje. 50 dola pa t ka fè manje. M pa ka fè. Nan 50 dola a, ou ka achte 2 grenn magi, w ap achte demi ti mamit diri, w ap achte lwil, tout bagay sa yo, epi mwen menm fò m jwenn manje pou m manje. Ou pa konn tout bagay chè nan lari a? Tout bagay chè. A 50 dola ou te ka manje l, se vi m genyen. Non. Ou pa konn jan m grangou la? Oh, bon 50 dola pa ka fè manje, sa w vle m fè? M pa konprann sa w ap di nou la non. Depi maten m nan lari. Kòb pou fè manje. Sa se valè makòm li rele. Ou konn valè mizè m pase avèk 50 dola? Ou konn valè mizè m pase? Si m genyen depi lè m ba w la, m di w se limyè fè m pran kapab la avè l. Pou li pa ka fè manje, tout moun fè mwen li pa kapab. Kote m pral fè manje sa? Se tande a 50 dola pa ka fè manje sa menm, menm. M pa konprann bagay. Men lè se 50 dola ka fè manje, sa fè sa la. Ou bay 50 dola pou fè manje, ou konn 50 dola ka fè manje. Fèmen non, fèmen non. Se klè, a. Non cheri, pa fè sa, pa fè sa baby. Non, pa fè sa, pa fè sa. Pa, non. Jodi a, m fout kraze l pou ou menm. An, w ap fè frekan, w ap vin leve men sou mwen. W bliye si se kò w ye nan men m li te ye. Frekan. Ou kraze grenn ze a. Ah, an m te wè kiyès ou menm an. M dakò avè w. Oh cheri, pa fè sa bebe, pa fè sa. Mwen ta ajenou nan tèt ou. Men cheri, ki bò w prale la menm? Ki bò m prale? Si m te mouri, si m te mouri la. Ah cheri, afè bagay sòti an, e pa sa ki sòti. Non, non, m ap pran l. Ah cheri, ok, mwen met ajenou nan pye bebe, pa fè sa cheri. Non, non bebe, pa fè sa, non. Met ajenou, pa met ajenou, m prale. Non, afè bagay ale a, e pa sa ki solisyon bebe. Ki solisyon? Si m te mouri la. An nou rezoud sa. Non, an nou antann nou avèk sa, cheri. Dayè se yon tès m t ap pase w, m gentan wè kote m kanpe. Ok cheri, m ap achte, m pa vle kite m non. Vin vin te met nan men w la cheri. Ok, m ap achte grenn ze a remèt mwen. Achte grenn ze a remèt mwen. Non, pa fè sa, m ap achte remèt ou cheri. Achte grenn ze a remèt mwen. Wi, wi, w a retounen met sa w te met la. A di se yon ze, se yon ze pou m te manje l te ye, yon ze pou te kraze m te ba ou. Ah cheri, pa fè sa, m ap achte l remèt ou. Se yon tès m t ap pase w wi. Ah bebe, pa fè sa. Konbyen mouri k genyen? Si m t ap mouri, m te gentan mouri deja. Lage m. Fini pa ale. Lage m cheri, lage m. Lage m demen m ale. M p ap rete. Epa w pa abòne? J'aime. Pataje l. Wee!